Ozana! M pa jwenn li non. Ou pa jwenn li? M pa jwenn li. Ou pa jwenn li? Wouyy, Ozana! M pa jwenn li. M desann bò galèt la, m mande mesye èske yon endividi, yo di m non. Ou di l kostime, li gen vès sou li, li gen kòl. Jèn gason k ap chèche w la? Wi. Ebyen mennen l. Hey! Men mwen papa. L rele m papa. Sa k pase w la? Kiyès moun ou ye? Pitit ou m ye wi. Fè respè w wi. M mande w kiyès. Wi. Ou pa wè jan nou sanble tèt koupe? Kiyès ou ye? Esplike m kiyès. Kijan w fè la? Kijan w fè la? Bandi ki mete m deyò e anba lavil epi m moute vin jwenn papa m nan mòn nan. Bandi mete w deyò oubyen w met bandi deyò? Paske teni k sou ou la, se ou k plis mete bandi deyò wi. Kiyès ki manman w? M tande l di m se papa. Kiyès ki manman w? Pitit Jezimèn m ye wi. Jezimèn. M ap di konsa, ou genlè vin granmoun nèt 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 wi. Kiyès ki Jezimèn nan? Kiyès ki Jezimèn nan? Jezimèn! Ee, ok, grann mwen, grann mwen rele Roslèn. Roslèn wi, grann mwen. Pitit pitit Roslèn ou ye? Yes. Ou se pitit Jezimèn ou menm? Wi. Men kijan w fè di se pitit mwen w ye a? E pa ou ki te ansent manman m? Kisa Jezimèn di w? Kot Jezimèn menm? Lè bagay yo deklannche a nou chak la fon bò. Epi m pa gen kontwòl li epi m pran mòn pou mwen m vin jwenn. Non men tande, èske se Jezimèn menm ak bouch li ki di se papa w mwen ye? Wi, e sa li di m depi m ap grandi, se sa m ap tande wi. Kijan w rele menm? E m rele Tòk Chòv grenn nan mouda. Tòk Chòv? Grenn nan mouda. Tande, tande, kite m di w. Si se pitit Jezimèn ou ye, si se pa manti w ap ban m, se pitit Jezimèn, se pa mwen ki papa w. Enben kiyès ki papa m? Pase lè m te Jezimèn, Jezimèn pa t gen mwen menm sèlman. Ou konprann makomè? Jezimèn pa t gen mwen sèlman. Jezimèn te gen Klodi, li te gen Anri, li te gen Antwàn, li te gen Pyè, li te gen Jewòm, m kwè li te gen, li te gen Jak. Manman m pa t konn jwe foutbòl non. E ou l di ki papa m wi? Non mwen m pa. Dayè se Pòtoprens ou sòti, m pa konn kote w sòti Pòtoprens la, m pa konnen si se nan move zak w ap fè ou kouri w vin bò isi a. Avan pou m resevwa w, e pa sa makomè, avan m resevwa w kòm pitit mwen, fò m fè ADN. Ou pa wè nou sanble anpil? Wi, nou gen ti resanblans wi. Kijan nou sanble a? L ap fin fè nwa, m bezwen yon kote m lage kò m dòmi mwen menm. Tande, vin m pale w. Sa k sou w la? Sa rele estil. E estil wi, estil anba wi li ye. Kounye a la, se kote w sòti Pòtoprens la w abiye konsa? Sa se yon stil li ye? Sa rele drip. Drip. Abiman modèn. Ou wè koze w sa nan? Mwen m panse se madanm nan k mouri wi. Kounye a se yon pèsekisyon k vin nan dèyè mwen. Kounye a la, vire m wè. Ban m wè ponyèt ou. M ok wi, m bon wi la. Ozana. Wi tonton. Pitit mwen li ye wi. Pitit w ye? Pitit mwen. Bon, kiyès ki ba w teni sa yo pou mete? Estil la l ye wi. Non mwen, e pa sa m mande w. Èske se manman w ki ba w rad sa yo pou mete? Èske se Jezimèn ki ba w rad sa yo pou mete? Ozana gade, on timoun ou leve, kounye a la se sa yo ou pran kòm de konduit pou w ap mete sou ou pou w pran lari kounye a pou w pa wont pou w ap di se pitit Dezirab ou ye. Kijan moun nan zòn nan pral pran m? Pitit mwen vre wi. Ou konn sa k pase? Kijan w rele? Ou rele Tòg? Tòg chòv grenn nan. Ou wè pitit mwen? Pitit mwen pa janm nan jan de malpwòpte sa. Ou wè m gen 7 timoun. Ou menm ou vin fè 8. Si w ap nan fanmi an fò w konfòme w. Ou tande sa m di w? Fò w konfòme w. Epi stil sa w ap pran apati de jodi a kanpe stil la. M pa vle stil la. Epi si m ap pale avè w bagay masisi sa vin pale w. Pa fini makomè. Mesye, Jak, ou wè sa w di la, ou fè m sonje lontan wi. M sonje, ou wè sa w di m nan la, m gen dwa fè jounen an la m ap ri wi. Non men se nòmal. Men sa k ap fèt la la, sa k fè m pase wè w la, se yon bagay m vin di w, m vin rakonte w paske se ou k kapab. Sa k pase menm? Sa k pase? Monchè, tout nan espri mwen se m ap kite zòn li sa a, m ap move al yon lòt kote. W ap kite zòn nan? Dezirab, m ap travay, m ap fè kòb. Kòb ap antre nan men m, men m pa konn kote yo ap y ale. Se pa fè m pa fè kòb. Tout bagay sa yo, si m pa kite zòn nan, m ap oblije chanje zòn nan yon fason pou m wè si m a reyalize yon lòt kote. Bon, Jan, kite m di w, se zanmi m ou ye, nou byen lontan. Si w wè w di m sa, se paske w bezwen yon konsèy, pa vre? Kite zòn nan, Jak, se pa li k pral fè w grannèg. Yon moun grannèg kèlkeswa kote w ye w ka grannèg. Èske kote n ap pale la èske pa gen grannèg nan zòn nan? Chaje a grannèg. Chaje grannèg. Men èske yo kite zòn nan? Yo pa kite zòn nan. Sa vle di lè w kite zòn nan, w al Sendomeng, w al dèyè grannèg, se baf w al pran, se imilyasyon w al pran. W al Chili, w al Brezil pou w ka gen lajan pou w vin grannèg. Kote w ye a Jak, la ou ka fè richès ou. La ou ka grannèg menm jan avèk tout moun. Gade, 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 gade nèg la anba a. Gade, gade kòmandan Keplè. Depi m konn kòmandan Keplè, li pa ni moute l ni desann. Wa gen kòb pa w. Kite m poze w yon kesyon. Konbe fanm ou genyen? Ou konn bagay yo monchè. Gen kesyon ou pa poze m. Wi, wi, konbe fanm? Apre madanm ou. Bon, apre madanm nan, m gen, ban m wè, youn, de, m gen de lòt. Apre madanm, ou tande sa w di a wi? Tande sa w di a wi mon konpè. Apre madanm ou gen de lòt ti gègès. Wi. Enben, se yon fè nòmal. Si w bezwen reyisi nan lavi a konpè, se madanm ou sèlman pou genyen. Pase pa bliye de ti nègès sa yo, se yo menm k ap fè w depanse plis. Lè youn malad, fò w ede l. Lòt la grangou, fò w ede l. Lè mwa kay la peye mon konpè, fò w peye l. Ou tande sa m di w la? Sa vle di, reyisit yon moun nan lavi Jak se prensip. Depi w pa gen prensip tankou ti blan Maestro Tropicana di, depi w pa gen prensip adjokaya. Se prensip pou w mete. Premye sa pou w fè, ou bezwen mete prensip nan lavi w. Alò, mwen menm lè w wè l, m santi m alèz. Ou bezwen met prensip. Lè w fin mete prensip, aplike entèlijans. Lè w fin aplike entèlijans, aplike sajès. Lè w fin aplike sa yo, monkonpè, epi etire de ti gengenn sa yo sou ou. Pase moun sa yo, lè yo fè w depanse, ou pa menm konn ki lè yo fè w depanse. Sa vle di, kite yon zòn jak al nan yon lòt zòn, se pa sa k pral fè w gran nèg. Kote w ye la, ou ka gran nèg. Ou tande sa m di w? Monchè, mil mèsi, paske se sa m te wè. Mwen menm tou, m te gen detwa, m te gen detwa, m te gen detwa ti nana sou kote. M pral ale la, paske m gen yon may moulen la, madanm nan ap fè la, se sa k fè m gen bagay sa yo. Ou pa ban m youn nan zaboka yo? Ah, monchè, ebyen bon, pa gen pwoblèm non, m ba w youn kanmenm, paske se nèg mwen. Monchè, zanmi toujou rete zanmi, ou tande sa m di w ja? Pa gen pwoblèm, n ap repase ankò. Ou pa bezwen kite zòn nan pou al nan lòt zòn, sa vle di pou gen lajan. Yon sèl kote w ye w ka fè kòb. Gen anpil moun nan bouk la ki konnen se kite yon zòn al yon lòt zòn ki pral fè yo gen lajan. Epoutan se pa vre. Ou tande sa l di w? Apre madanm li, li gen lòt de gengenns. E moun sa yo se yo k fè w depanse plis. De ti nègès sa w wè l gen sou kote. Apa, moun bèl wi. Men tande non, sa m di w pou rad sa yo? Hein? Sa m di w pou rad sa yo? Se sèmante w sèmante pou w pa retire bagay sa yo sou ou? Papa ou, fò w aprann tou wi. Fò w fè sa yo rele. Mwen tande, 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 m pa gen timoun k ap vin la, k ap vin koz tansyon touye m. M pa gen timoun k ap vin la pou fè m viv mal. Mwen di w rad sa yo pa fre, pa mache nan zòn nan avè. Y ap fè yo pran w pou moun, pou sa w pa ye. Ou janm tande m manke, ou janm tande m plenyen pou ti kòb tou? Humm, m sere. A rad sa yo la, m pa nan achte pil rad chak jou non. Humm. Sa sa vle di? Ok, èske yo pa toujou di lavi se yon lekòl? Wi, granmoun lontan toujou di sa, lavi a pa menm yon lekòl, se yon inivèsite. Ok. E pa yon sèl inifòm w al lekòl? Sa w di a, sa w di a se vre wi. Ebyen rad sa yo la, m pa janm. Oh, se lekòl ou k ba ou l? Lekòl lavi a. Wi. Oh, se lekòl lavi a ki ba w sa yo? Yes, m pa nan achte pil rad. Depi kilè w ak rad sa yo sou ou? Depi 15 an. Depi 15, 16 an. Depi 15, 16 an w ak sa yo sou ou? Pa janm chanje non. Enben se yon inifòm vre, se yon inifòm. Ou gen rezon gen lajan. Ou pa chanje rad. Ou janm tande m di w ban m 5 goud, ban m 10 goud? Non. Kounya la, ou sipoze imite, imite m wi. Ou pa janm nan. Chak jou gon rad w ap achte. Imite kiyès? Mwen menm. Pou moun ka ba w respè. Oh, imite w pou m ka gon sèl rad tou? Wi, pou w ka update, pou w upgrade. Fò w upgrade wi. Ou konprann? Ou vin nan. Kijan upgrade la ye la menm? An, kounya w ap al menm rad avè m, epi w mache menm jan avè m. Mezanmi pitit, men pou moun nan zòn nan ta wè m ak bagay sa sou mwen, y ap panse se fou m fou wi. An, mwen m pa viv. Èske m pa enspire menm jan avè w? Wi men yo pa konnen w, mwen menm yo konnen m, si m al met bagay sa nan sou mwen, yo ka rele pastè a yo di Dezirab fou nan bouk la wi. Kijan w mache menm? Moutre m mache. Menm. Wè l non? Vin bò isi, vin bò isi. Menm. Èske w wè l? Ou kwochi pye w, pou mete stil la. Ban m etire bagay la, ban m etire. Men li. Fon ti kwochi. Epi w foure men an nan pòch la. Fè sa. Èske w wè li? Oh kounya se mache sa w di m si m aprann li m ap vin gen stil la? Wi. Ou fon ti bak. Wè li? Ou kare w, ou mache. Alò chèlbè. Jan w mache a e tankou moun pete kenbe wi. Ban m wè si m ka fè l. Li pete kenbe. Ou di, ban m wè, ban m wè. Chita bò isi, chita bò isi, ban m eseye pou m wè. Ou di m met men sa konsa. Wi. Epi kwochi pye a. Wi. E men sa. Ou mete l oubyen ou balanse l. M balanse l konsa. Yes. Epi sa pou m fè kounye a? Ou mache. Ou pa tankou moun ki fè aksidan, e pa konsa. Non, men se konprann m pa se konprann m pa ka konprann li wi. Refè l mwen ankò, refè l mwen ankò. Aksidan men wè. Epi, sa vle di la. Jan w fè l la ou bwòdè tou wi. Ban m eseye, ban m eseye ankò, ban m eseye. M gon ti dam anba la, m ap bay. Ki, ale, mete, mete men an. Wi. Epi kounye a la. Oh, leve sa konsa. Epi pati sa. Epi bay men an. Wi. Ale. Ou prèske bon. On lòt ankò la ou good. Mezanmi, gade yon ti bray, mesye. Vin chita non, vin chita. Gade, vin, hein? Ou bon? M ap refè l ankò? Wi. Ou di m men sa. Wi. Fre l la. Fre l la. Hein, epi. Fò gen radman wi. Wi, wi. Ok. Epi ann ale pou nou, ann ale. Oh, oh, fò w detire pye a. Fò w detire pye a. Pa konsa. Kou a fè m mal, pa ban m kou ankò. Ann ale, ann ale, ann rekòmanse. Ah bon. Hein? Oh, oh. Yes. Vwala, mwen kraze vil la. M kòmanse bon wi, m kòmanse bon wi. Kite m pou kont mwen, m bèt chita, kite m pou kont mwen. Ou bon, papa. Kite m pou kont mwen. Ou bon. Kite m pou kont mwen. Ale mwen. Mete men sa, Wi. Epi m pati, m voye pye a konsa. Ok. M pati konsa. Nou kraze vil la wi. Ou konn kisa m bezwen kounye a? M bezwen jan w pale a. Jan w pale a. Ok. M bezwen jan w pale a pou m ta pale konsa tou. Ou pa di m poukisa. Woy, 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 woy. Pastè a, pastè legliz la. Pas kijan w ye? Wi, kijan fanmi an ye pas? Ann al lakay, n a fin fè l lakay. Kote w wè l ye la, si l wè m ap fè sa la, l pral di sa. Yo ka pa kite m vin nan lekòl di dimanch ankò. Ann ale, ann ale. Pa gen bèl lè avè l non. Hein? E pa pastè a wi. Li pa vle wè mwen. Pastè a? Wi. Ah, ou pa bezwen okipe w.